Fala pessoal, tudo bem com vocês? Bom, hoje eu estou muito feliz por estar aqui com vocês mais uma vez, tá? E hoje, a aula de hoje, nós vamos aprender os nomes dos membros da família, tá bom? Nou pral aprann kòman yo di manman, papa, frè, sè an pòtigè, tá bon? Avan m kontinye, m ap mande nou kapab abòne ansanm avèk chèn nan, kite kòmantè, tou sa, pataje videyo yo, trè trè enpòtan, tá bom? Gente, bora inscrever no canal, deixar seus comentários, compartilhar, like também, para que você ajude a gente, né? Bon, nou pral kòmanse. Premye pawòl nou gen deja konnen nan yon fanmi, fanmi nan konpoze de papa, manman, frè, sè, tou sa. Men nou an Ayiti, lè nou pale de fanmi, nou wè kouzen, kouzin, yon pakèt, pakèt, pakèt. Tandike ki se ras li ye, konprann? Men nou deja konnen, kòm nan abitid pa nou an, nan kilti pa nou an, nou yo tout se fanmi. Ok? M ka byen eklèsi bagay la, m ap di tout se fanmi, kouzen, tou sa, m antre nan kad fanmi nan, nou, jodi a nou pral aprann kòman yo di non sa yo an pòtigè. N ap pati. Premye mo nou gen ki se papay. Papay. Ou ka di papay oubyen ou di pay. Ok? Premye mo a se pay. Nan kreyòl la, li vle di papa. Tá bon? Pay, papa. Dezyèm mo nou gen se many. Oubyen ou di manmany, paske yo di l tou. Oubyen ou di many. Tá bon? Many nan pòtigè, manman nan kreyòl la. Tá bon? Sa pral depann de kijan ou rele manman w, kijan ou nonmen l, tá bon? Men nan kreyòl li se manman, nan pòtigè, many. Tá bon? Twazyèm mo nou gen se avo. Nou wè anpil moun pa ka fè diferans lan antre avo e avò. Donk, n ap di se avo. Avo ki se granpapa, tá bon? Avo, nan pòtigè, granpapa, nan kreyòl. Lòt mo nou gen, nou deja konnen nou pa ka gen avo san nou pa gen avò. Tá bon? Nou genyen lòt mo se avò. Avò nan pòtigè, grann oubyen granmè nan kreyòl. Tá bon? Granpapa, granmè. Tá bon? Lòt mo nou genyen se filho. Lòt non an se filho, ki se pitit gason oubyen pitit. Filho, pitit. Filha, filha, pitit fi. Filho, pitit gason. Tá bon? Lòt mo nou gen ankò se irmão. Irmão. Sa pral depann de kòman w tande, kòman moun nan pwononse pawòl la, paske nan, pa bliye, m te toujou konn di nou sa, nan pòtigè, yo gon fason prèske chak eta, oubyen sa pral depann de edikasyon moun nan, kijan moun sa te fòme. W ap tande moun nan kote gen è a yo, li prèske pwononse l tankou se fransè l t ap pale, tá bon? W ap tande gen moun k ap di, lè y ap di irmã, gen moun k ap di irmão. Irmão, irmão. Tá bon? Gen yon ti diferans, men se menm bagay la, tou lè de fòm yo kòrèk. Irmão ki se frè nan kreyòl. Irmão nan pòtigè, frè pou kreyòl. Tá bon? Lòt mo nou genyen se irmã. Irmã. Irmã nan pòtigè, sè nan kreyòl oubyen sè. Ok, donk nou pa fè fransè, sè pou kreyòl. Irmã pòtigè, sè pou kreyòl. Tá bon? Lòt non nou gen ki vini ankò ki se neto. Nieto ki se pitit pitit. Pa egzanp, mwen menm, grann mwen, manman manman m, mwen menm se nieto. Mwen menm se pitit pitit grann mwen. Mwen se yon nieto. Tá bon? Nieto ki se pitit pitit. Tá bon? Neta também, ki se pitit fi. Pitit pitit fi. Tá bon? Neta, pitit pitit fi. Tá bon? Mwen kwè n ap konprann. Mwen esplike sa nan yon sans ki vrèman, vrèman klè pou nou kapab konprann. Neto, pitit pitit gason. Neta, pitit pitit fi. Tá bon? Sa vle di, mwen ba w maskilen e m ba w feminen an. Nou genyen lòt non ki fini ki se tio. Tio nan pòtigè, tonton nan kreyòl. Tio. Meu tio, tonton mwen. Tá bon? Tio nan pòtigè, tonton nan kreyòl. Donk, lòt non nou gen ki vini se tia. Nou ja konnen tia se feminen tio. Si gen tio, fòk gen tia. Tá bon? Tia nan pòtigè, tant nan kreyòl. Oubyen tantann, kòman yo konn di l, ok, pa bò kote m soti, nan Okap, nou di tantann oubyen tant. Tá bon? Tia. Lòt non ki nou gen ki vini ki se sobrinha. Sobrinha. Tá bon? Sobrinha ki se pitit sè m. A minha sobrinha, pitit sè m. Sobrinha. Sobrinho, ki se pitit frè m oubyen pitit sè m toujou, ki se sobrinho, se feminen, e se maskilen, sobrinha, sobrinha, se feminen, sobrinho. Sa vle di sobrinho, se pitit sè m nan oubyen pitit frè m nan, si se yon ti gason w ap di sobrinho, meu sobrinho, tá bon? Si se yon tifi w ap di sobrinha. Pitit sè m. Tá bon? Lòt mo nou gen, lòt non ki nou gen ki vini ankò se cunhado. Cunhado. Cunhado ki se bòfrè nan kreyòl. Cunhado nan pòtigè, bòfrè nan kreyòl. Feminen an se cunhada. Si gen cunhado, fòk ka gen cunhada, e pa vre? Cunhada nan pòtigè, bèlsè nan kreyòl. Tá bon? Cunhada nan pòtigè, bèlsè nan kreyòl. Ok? Lòt non nou gen ki vini ankò, se primo. Primo. Nou jwenn anpil moun ki gen ti difikilte sa pou yo kapab pwononse kote ki gen L avèk kote ki gen R. Pa bliye m di nou, kote ki gen R, fòk lang lan li tranble. Pr, pr. Tá bon? L la li p ap tranble konsa. Pa egzanp, primo, primo, primo nan pòtigè, kouzen pou kreyòl. Yo di primo nan pòtigè, nan kreyòl la yo di kouzen. Si gen primo, fòk gen prima. Prima pòtigè, tá bon? Kouzin nan kreyòl. Prima pòtigè, kouzin nan kreyòl. Tá bon? Lòt non nou gen ankò, paske nou deja konnen anpil moun genyen bèlmè, gen bopè, pa vre? Madrasta. Madrasta. Ki se bèlmè nan kreyòl. Ok? Madrasta nan pòtigè, bèlmè nan kreyòl. Donk, si gen madrasta, fòk gen padrasto. Pa vre? Padrasto nan pòtigè, bòpè nan kreyòl. A bon? Padrasto nan pòtigè, bòpè nan kreyòl. Madrasta se, kòm mwen deja di l nan kreyòl la, pa egzanp, si papa m gen yon lòt fi, oubyen se sa, lòt fi sa, se ap madrasta mwen, pa vre? Ok, l ap bèlmè m. Oubyen si manman m gen yon lòt mesye, ebyen mesye sa ap padrasto mwen, ki se bòpè m. Ok, donk, ba yo se gade yo, ok, etidye yo, epi tande pwononsyasyon yo byen, w ap ka konprann yo, w ap ka di tout e w ap ka metrize tout. Donk, se te zanmi nou René, m te kontan la ansanm avèk nou. Nan yon pwochèn videyo, m ap vin avèk, nou konnen gen rès toujou, m pa vin ansanm avèk tout, ok? Donk, chak aula, chak klas, m ap pran yon kantite kote ke n ap ka memorize fasilman, ok? Donk, m pa vle fè yon bouraj de crâne, ok? Nou ap vini peu à peu, ap vini ansanm avèk yon pòsyon pou nou kapab memorize yo pi byen. Tá bon? Donk, nou ale, randevou pou yon lòt videyo ankò. Mèsi, tchaw!